Bicha, se yon kesyon m poze w, èske w p ap mennen fi nan chanm nan, Bicha? Talè m ta vin mennen fi sou kabann w la, cheri. Talè ou pa sot di m konsa ke fò m kite kanape a kote l ye a. Èske m ka derape kanape a pou m pran kanape a pou m mete yon lòt kote? Epi m pa ka fè yon fi vin antre nan chanm an nou, menm si w pa la, cheri. Ou di fò m kite kanape a kote l ye a, m ap kite kanape a kote l ye a. M ba w pawòl la, m ap kite kanape a kote l ye a. Bicha, fò w pran swen chen yo mwen, ba chen yo manje alè pou mwen. Ah, si se pou chen yo menm menm, cheri, bon, chen yo, y ap manje, yo te konn manje 3 fwa pa jou, kounye a y ap manje kenpòt 5 fwa pa jou. E m ap mennen yo pou yo soti, pou y al flannen, m ap achte linèt pou lè gen solèy, m ap mennen yo nan plaj. Gen youn m wè ki konn naje trè byen. Bon, sa m ap mete l nan kous maraton sou dlo, pou l soti nan yon kontinan pou l rive nan yon lòt. Non, m ap pran swen chen yo. Oh, pa pran swen yo.